Ou nan lwaye, ou bezwen achte kay pa w, ou bezwen grandi, ou vle upgrade. Ebyen, 3 bagay sa yo m pral di la, yo enpòtan pou w konnen anpil. Non mwen se Claudia Drouillard, mwen se yon mortgage loan originator ki nan kominote an ki ede anpil moun, sitou moun ki ap travay avèk tèt yo. 3 bagay nou sipoze konnen si w bezwen achte kay, si w ap chèche gen yon mortgage, ou nan lwaye kounya, ou vle grandi, ou vle kite lwaye a pou w vin gen kay pa w, 3 pwen sa yo li enpòtan pou w konnen yo. Premye bagay la se kijan kredi w ye. Si ou pa konnen kijan kredi w ye oubyen ou pa gen kredi kat, pi bon bagay la se chèche fè yon kredi kat. Se swa ou peye pou w gen yon kredi kat, ou dimwens ou aplike pou yo ba w yon kredi kat. Dezyèm bagay la se chèche konnen konbyen lajan w ap gen pou bay down payment. Plis lajan w bay down payment, mwens lajan ke ou dwe, mwens dèt ke ou genyen. Mortgage ou pral pi piti tou. Twazyèm bagay ou sipoze konnen, se ki kantite kòb w ap fè. Paske gen yon koze ki rele debt to income ratio, depans ke ou genyen sou revni ou, li pral jwe anpil sou ki kantite lajan w ap kapab kalifye. Se sa k fè m ap ba nou ti konsèy sa. Si w pa bezwen yon bagay, pa mete l nan kredi w.